Men, nòmalman nou di bonswa. Nou di bonswa a tout moun. Nou t ap eseye fè videyo a d'une façon, nou wè Facebook la ap ban nou yon ti pwoblèm. Men n ap fè li nan lòt fason ki petèt parèt pi fasil, men pi posib tou. E nou salye chak moun endistenkteman apremidi an. E pandan sware a tou. Nou konnen jodi an li se dimanch Pak, e dimanch kote e tout moun rekonèt ke Jezi nou an t al imole pou nou sou les flammes, ebyen, di Kalvè. Li te resisite, se te nan yon peryòd, oubyen se te nan yon dimanch Pak, e lè konsa ke Jezi nou an ta pral resisite. Nou pa pral di se te yon jou tankou jodi an, men se te yon peryòd, se te yon epòk Pak, yo di nou ke Jezi li menm, li te mouri e li resisite pami mò yo. E aktyèlman, li pa nan tonbo ankò, men li ankò vivan, l ap viv, epi l ap entèsede pou nou adwat Papa a. Ebyen, se sa k fè jounen jodi a, mwen menm avè w, nou ka genyen libète, ebyen, nou ka chante Ozana, Ozana plus haut des cieux. Ebyen, rezon oubyen koz oubyen videyo sa jodi an, kisa li ta pral pale, e nou t ap eseye fè li an dirèk, e li pa t kapab pase, men n ap fè li nan yon lòt mwayen ki pi fasil e ki pi senp, kote ke nou menm, nou ka jwenn okazyon petèt pou nou pale jodi a enpe de lavi e de la venue de Jésus. Petèt nou konnen ke chak moun te konnen ke yon istwa parèy, ke Jezi te mouri e Jezi resisite, aktyèlman li pa nan tonbo ankò, ebyen li l ap renye pou tout tan e pou tout letènite. Li di l ap jwe wòl avoka pou nou, ebyen li adwat Papa nou an, l ap entèsede pou nou. Ebyen se pou okazyon sa jodi an nou itilize vwa nou pou nou fè yon ti pale e ba ou kèk pasaj biblik e kote ke nou menm nou pral kapab e fè rapwòch e fè yon ti pale ke lè nou te Jezi te li menm sou lakwa. Ebyen, nou tout petèt, menm lè moun nan pa al legliz, menm lè moun nan pa kretyen, dizon, nou konnen sa ki rele listwa fim Jezi a. Petèt gen moun nan se atravè fim nan yo rekonèt istwa a, petèt gen moun tou se atravè fim nan yo rekonèt la mort de Jésus, gen moun se atravè fim nan yo tande pale de Jezi, men pou nou menm lè kretyen, li se yon bagay ki nètman, nètman diferan. Non sèlman nou konnen istwa la, nou viv fim nan, ebyen nou dwe etidye tou sa ki rele la vie de Jésus avèk kretyen yo. Jodi an, nou pral fè yon ti pale e fè yon ti petèt yon ti rapwòch e sou 7 pawòl ke Jezi li menm li te di a la kwa. E 7 pawòl sa yo, se yo menm ki te ba nou libète, e se yo ki te ba nou opòtinite jiskaske jodi a, nou menm nou kab genyen souf de vi pou n ap viv toujou. Jezi te pwononse pou nou 7 pawòl a la kwa. E 7 pawòl sa yo, ebyen, li te pwononse yo e nou pral di w yo, n ap ba ou pasaj biblik e ki pral di ke men kote Jezi, men kote sa yo te pale, men nan ki pasaj, men selon ki pasaj ke nou pral pwononse e 7 pawòl ke Jezi li menm li te pwononse a la kwa. E 7 pawòl sa yo Jezi te pwononse pou nou a la kwa, ebyen 7 pawòl sa yo, yo te bay libète a mwen menm, ou menm, e avèk tout lòt yo petèt ki deja fè e lapè. Aswè a, nou pran yon ti tan, oubyen pandan ou pral gade videyo a, nou pa konnen, petèt aswè oubyen demen, nenpòt lè ou menm ou ta rive jwenn videyo sa a. N ap mande ou, e pataje li, e like e paj la, e nou ap mande ou, ou menm ou kapab abòne avèk chanèl YouTube lan, si w poko fè sa, n ap mande ou menm pou fè sa, pou abòne avèk chanèl la, d'une façon pou kapab jwenn plis videyo, ebyen, nou menm nou genyen pou nou lage konsènan Labib. Ebyen, nou panse nou gen anpil lòt bagay nou pral pote, nou pral pote anpil bèl konsèy, nou pral pote anpil bagay pou ou atravè paj sa. Pawòl, e tout moun petèt, gen anpil moun, nou tande pale petèt nan tradiksyon, li di vandredi sen yo pa manje vyann, vandredi sen se jou Jezi te mouri, si w manje vyann, ou manje kò Jezi. Ebyen, n ap di w, e Jezi te mouri yon sèl fwa. Ok, Jezi te mouri yon sèl fwa e li resisite yon sèl fwa, Jezi pa mouri ankò. Petèt nan tandans gen moun ki petèt pa konnen oubyen moun ki pa fè pati legliz, chak vandredi sen, piske yo wè yo bay fim Jezi, enben chak vandredi sen yo pretann ke Jezi mouri chak vandredi sen. Enben petèt ou menm ki fè pati legliz oubyen ou menm ki se yon kretyen, ou menm k ap tande la parole de Dieu, enben nou espere ke ou menm ou pa konprann li konsa ke chak vandredi e sen Jezi te mouri. Petèt nou rele vandredi sen la mort de Jésus, petèt nan peryòd jwif yo, yo di nou se te nan yon peryòd konsa. E ann fon ti rapèl pou nou di ke kalandriye jwif yo pa t menm ak kalandriye pa nou an. Ok? Se sa n ap fè pou nou kòm yon ti rapèl. Jezi te pwononse sèt pawòl a lakwa. E piske nou nan semèn sen, nou nan dimanch Pak, nou nan vandredi sen, samdi e dlo beni, dimanch Pak, ebyen, nou petèt chwazi fè videyo a jodi an pou nou menm fè yon ti pale pou nou di w, men sèt pawòl ke Jezi li menm li te pwononse a lakwa. Jezi te pwononse sèt pawòl a lakwa. E chak pawòl sa yo ke Jezi te pwononse, li gen yon rezon. Ok, li gen yon rezon valab e pou li menm te pwononse pawòl sa yo. E aswè a, nou jwenn opòtinite petèt pou nou ta ba ou yon ti eksplikasyon e sou sèt pawòl de Jezi. Premye pawòl Jezi te di, li di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Ann ta di premyeman, Jezi te vini sou tè a, li te vini ranpli yon misyon. Ki misyon l te ye? Se te vini peye pri ke limanite pa t ka peye. Petèt pri ke mwen menm avè w nou pa t ka peye, e nou te gen pri sa nou menm, nou menm nou pa t ka peye apre lòm te fin dezobeyi a lakwa, ebyen Dye te vire do ba nou, ebyen pou l te kab rekonsilye avèk nou, ta dwe genyen yon inosan, yon san peche. Petèt Jezi te yon inosan, li te san peche, ebyen Jezi te vini dirèkteman pou l te vin peye peche ke nou menm nou t al komèt nan jaden Edenn ki te mete yon separasyon antre lòm avèk Dye. Ok, Dye li menm li te vle bay limanite chans li, apre lòm fin dezobeyi an jaden Edenn, ebyen pa t gen relasyon. Ann ta di anvan te gen yon relasyon, anvan peche lòm, ebyen te gen relasyon antre lòm avèk Dye. Kote lòm, Dye te konn vin vizite yo nan jaden an, Dye te konn vin pale avèk yo, ebyen lòm avèk Dye te gen yon relasyon de moun ak moun. Ebyen apre lòm fin peche an Edenn, ebyen lè Dye te di, E Adan soti nan jaden an, lè sa la te genyen de mò ki ta pral pwononse, ki te se te lamò fizik e lamò espirityèl. Premyeman, te genyen lamò espirityèl. Premyeman, lamò espirityèl te pwononse, se te soti dan le jaden d'Eden. La lòm ta pral pèdi lamò espirityèl. E lè li pral di soti dan le jaden, lòm pèdi lamò espirityèl, e lè l pral di kounye a la, souviens-toi, pa bliye ke se pousyè ou ye, ou gen pou retounen nan pousyè ankò. La, lòm pral pèdi sa ki rele lavi fizik. Ebyen, pou nou menm te ka retounen an relasyon avèk Dye ankò, te dwe gen yon san peche, te dwe gen yon ti mouton, te dwe genyen, pa egzanp, pa bliye, lè mesyedam yo vin wè ke yo toutouni, mesyedam yo fè rad pou yo mete sou yo. Ebyen, rad mesyedam yo te fè a pa t itil yo anyen. Ebyen, Dye te vini, li te pran yon po mouton pou l te fè sa ki rele rad pou l mete sou mesyedam yo. Ebyen, se pou rezon sa a Jezi te vini. Ebyen, lè Jezi te vini, pèp Izrayèl pa t kwè nan vini Jezi a. Yo pa t kwè nan Mesi a. Pa bliye, Jezi te krisifye nan koutim jwif la, koutim women an, nan peryòd sa a, oubyen nan epòk sa a, se te sou kwa yo toujou pann moun. E pa bliye, w ap wè, nan peryòd Jezi te mouri, se pa t sèl Jezi, te genyen de mesye ki te sou bò Jezi. Te gen youn sou bò goch li, youn sou bò dwat li. Ebyen, se de mesye sa yo, yo menm, se konsa moun te mouri nan peryòd e nan koutim jwif la, nan koutim women an. Ebyen, mesye yo pa t kwè dan laveni de Jezi. Pa bliye menm Jezi sa a, yo te dakò pou yo krisifye l, pou yo lage Barabas ki te yon brigan, ki te yon moun ki t ap mache tiye moun. Men pèp la li menm, piske yo pa t kwè nan Mesi a, yo te konprann ke Jezi t ap blasfème le nom de Dieu, enben yo te wè li nesesè ke Jezi li menm li ta pèdi lavi li. E se pou rezon sa a, ebyen premye pawòl ke Jezi te pwononse a lakwa, li te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Selon Lik 23, vèsè 34. Si w ale nan Lik 23, vèsè 34, w ap wè Jezi di, Papa, padone yo, paske yo menm, yo pa konn sa y ap fè a. Bagay mwen menm avè w, nou pa ka genyen etanke kretyen, ki se le pardon. Ok? Yonn nan bagay ke nou menm nou petèt pa ka genyen etanke kretyen, ebyen ki se le pardon, ebyen Jezi te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Dezyèm pawòl Jezi te pwononse alakwa, li te di, Depi jodi a menm ou gen pou w avèk mwen nan paradi. Depi jodi a menm ou gen pou w avèk mwen nan paradi. Ebyen, menm jan nou t ap pale de de mesye ki te nan bò e ki te mete Jezi nan mitan yo, te gen youn sou bò goch li, youn sou bò dwat li. Ebyen, sa ki te sou bò goch li a, li menm, malgre l te rive nan moman petèt li ta chache yon jan pou l ta rekonsilye oubyen pou l ta jwenn yon dènye chans pou lavi l, ebyen, li te twouve ap pase Jezi nan betiz, pou l te di Jezi, si w se Kris la, kisa w ap chache sou kwa a, ou menm, desann, retire tèt ou. Epi nonm ki te sou bò dwat li a, li menm, li te pran yon priz de konsyans, yon eta de konsyans pou l di, nou menm n ap peye pou sa nou fè, men nonm sa a, li pa fè anyen pou l ta nan pozisyon sa a. Epi l te di Jezi, chonje m lè ou menm ou va vini nan rèy ou a. Epi Jezi te deklare l, li di l, jodi a menm, depi jodi a, ou deja nan paradi. Yon senp ti priz de konsyans, ebyen, li t al mennen mesye sa a nan paradi avèk Jezi. Ebyen, dezyèm pawòl, jodi, depi jodi a, ou gen pou avè m nan paradi. Selon Lik, Lik 23, vèsè 43. Lik 23, vèsè 43. Twazyèm pawòl Jezi te di, petèt anpil moun e petèt ta konprann li oubyen ta entèprete l mal, lè Jezi te di, Fanm, men pitit ou, epi li di disip la, men manman w. Lè sa a, Jezi t ap pale avèk Jan, li te adrese l dirèkteman avèk Jan. Ebyen, lè li gade Mari, e li te gade Mari etanke manman l avèk yon lapenn, ebyen, li di manman, li di fanm, men pitit ou, Pitit, men manman w. Lè sa a, li te remèt Mari dirèkteman avèk Jan, ki te kòm disip ki t ap suiv li. La, nou p ap pale de ni Jan Batis, enben, n ap pale de Jan ki te disip e ki te frè de Jezi, ki te manman, ki te pitit Mari. Pa bliye, petèt anpil moun kontinye apre Jezi fin fèt, gen anpil moun ki kontinye ap di Mari, ou sen. Men apre Jezi, Mari te gen lòt pitit ankò, enben, ki te suiv Jezi, ki te frè de Jezi, bò kote manman. Ebyen, se sa k fè Jezi te wè Jan, li di Jan, li di, Fanm, men pitit ou, e pitit, men manman. Selon Jan 19, vèsè 26, 27. Se la w ap jwenn kote Jezi te pwononse twazyèm pawòl li. Katriyèm pawòl li, Jezi te di, Papa, Papa, poukisa ou abandone m? La, Jezi te rive nan moman kote soufrans lan te vrèman di. Pa bliye, Jezi te 100% lòm e 100% Dye. Sa vle di, wi li se Dye e konsa tou li te gen yon pati lòm anndan l. Enben, nan kò lòm nan, lè l ap soufri de doulè, enben li te santi nan moman li t ap bezwen prezans Bondye. E li te di, Papa, poukisa ou menm ou abandone m konsa? Selon Matye 27, vèsè 46, enben Jezi te pwononse katriyèm pawòl pou l te di, Papa, poukisa ou abandone m? Ebyen, nan senkyèm pawòl li, Jezi di, Mwen swaf. Mwen swaf la gen anpil sinifikasyon. Petèt mesye yo te konprann mwen swaf sa a se te dlo, ebyen yo te bay Jezi vinèg, ebyen nan mwen swaf sa a, se pa t ni dlo, ebyen se petèt se yon misyon Jezi te vin akonpli, ebyen Jezi te vin mete lemonn ansanm avèk nou, li te vin ini nou ansanm avèk Bondye, e se sa k fè li di nan pawòl la, e nan Jan 3 vèsè 16, li di Bondye tèlman renmen lemonn, li bay sèl pitit li a pou sove limanite. Li di tout moun ki kwè nan li p ap peri, men yo va gen lavi ki p ap janm fini an. E selon Jan 19 vèsè 28, Jezi di, mwen swaf. Oke, Jezi te vin di ke mwen swaf. Nan sizyèm pawòl li, kote li pral gate bagay la nèt. Lè sa Satan pral konprann se pa t yon bagay senp ki t ap fèt. Jezi deklare, li di, Tout est accompli. Tout bagay fini. Sa vle di, misyon ke l te vin akonpli a, ke li menm, fòk li te ranpli l, fòk li te akonpli misyon an. Ebyen, se la Satan vin konprann, en en, se pa jwèt k ap fèt la a, se pa yon bagay raz, se pa yon bagay òdinè, men se yon bagay ekstraòdinè. Ebyen, lè Jezi te kanpe, li te di, Tout est accompli. Ebyen, jodi a menm, tout bagay fini. Ebyen, n ap raple w ke tout est accompli sa a, se akonpli, e se le moman ou rido tanp lan te chire, ebyen, nou te gen ka, nou menm lè kretyen, nou te kab gen libète, nou pa t ap bezwen sa ki rele sakrifikatè ankò, ki pou ofri sakrifis pou peche nou yo. Ebyen, Jezi li menm te vin ba nou libète a, ebyen, l te pwononse dirèkteman, Tout est accompli, ebyen, tout est accompli sa a, depi lè l te fin pwononse, rido tanp lan te chire de bò, ebyen, nou te vin genyen libète. Tout est accompli, selon Jean chapitre 19, vèsè 30. Jean chapitre 19, vèsè 30, tout est accompli, oubyen tout bagay fini nan bon kreyòl la. E nan setyèm pawòl li pou Jezi fini, pou Jezi al trepase, li di, Papa, nan men ou mwen lage lespri mwen. Papa, nan men ou mwen remèt lespri mwen. Epi Jezi trepase, selon Lik 23, vèsè 46. Nan men ou mwen remèt lespri mwen. Jezi trepase, ebyen, menm kote Jezi fin trepase a tou, yo di nou, gen yon gwo fènwa ki te kouvri latè pandan 2 zè de tan. Ok, yon fènwa kouvri, ebyen, lè Pilat gade, Pilat wè sa k ap pase a, tranbleman de tè, e yon gout dlo Jezi te tonbe, epi tè a tonbe tranble. Epi se lè sa a Pilat, ki te kondane Jezi, ki te dakò krisifye l, ki te bay kwa a, ebyen Pilat di, sètènman, e mesye sa a, li se te Pitit Bondye vivan. Ebyen, se sa k fè aswè a, nou kap gen libète, mwen menm avè w, nou kap gen opòtinite pou nou petèt kapab rantre kounye a pou nou priye selon nou menm, nou priye pou tèt pa nou, se paske Jezi te ale libere nou sou lakwa. N ap fè yon ti rapèl pou ou. Premye pawòl la, se te Papa, padone yo, paske yo pa t konn sa y ap fè a. Lik 23, vèsè 34. Depi jodi a, ou gen pou nan paradi, e depi jodi a, ou gen pou nan paradi, ebyen, selon Lik 23, vèsè 43, fanm, men pitit ou, li di disip la, men manman w. E selon Jan 19, vèsè 26, 27. Epi li di, Bondye, Bondye, poukisa w abandone m? Oubyen, Papa, Papa, poukisa ou abandone m? Selon Matye vèsè 27, Matye 27, vèsè 46. Epi li di, mwen swaf. Epi, selon Jan 19, vèsè 28, epi li di, tout bagay fini. Ebyen, selon Jan 19, vèsè 30, epi, Papa, nan men ou mwen remèt lespri mwen, selon Lik 23, vèsè 46. Ebyen, se sa k fè, mwen menm avè w aswè a, nou kap gen opòtinite pou nou pale, nou ka kanpe, nou kap entèsede pou peche nou yo, se paske Jezi li menm, li te al entèsede pou nou, li te al peye pri a pou nou a lakwa, yon pri ke nou pa t ka peye, ebyen, se pou yonn nan rezon aswè a. Nou envite w, ou menm ki poko fè lapè ak Jezi sa a, ou menm ki poko petèt remèt Jezi sa a lavi w, n ap di w aswè a, Jezi ap rele w. L ap rele w, pa pran tan. Piga w mize, Bondye, Jezi ap rele w, ke Bondye beni w. Ke Bondye pase avèk ou.